Bonjour, bonsoir à tous et bienvenue sur Chemin Discipline. Chemin Discipline. Nan epizòd pase a, nou te pale de kijan ke nou kapab kontwole tan nou, kijan ke nou kapab mache avèk tan san ke tan pa ale kite nou. Men jodi a, nou pral poze yon kesyon ki pi serye toujou. Est-ce que vous progressez réellement? Est-ce que vous progressez réellement? Hein? Est-ce que vous progressez réellement? Èske ou pa sèlman okipe, èske ou pwodiktif? Èske se pa sèlman okipe ou okipe, èske ou pwodiktif tou? Parce qu'être occupé ne signifie pas être productif. Donk jodi a nou pral aprann sa yo rele audit pèsonèl pou ke nou kapab wè si chemen ke n ap swiv lan ap mennen nou kote ke nou swete a vrèman. Anpil nan nou souvan tonbe nan sa ke mwen rele pèlen aktivite a. Pèlen aktivite an, se ke w ap travay di chak jou, ou fatige, ou pa gen tan pou tèt ou, ou pa gen tan pou fanmi ou, ou pa gen tan pou zanmi w, alò pou sila ki gen zanmi yo, men pou sila ki pa gen zanmi menm jan avèk mwen yo, ou pa gen tan pou tèt ou, ou pa gen tan pou fanmi w. Men malerezman, chak mwa, pòch ou rete menm jan. Biznis lan pa pran nivo, epi vizyon yo menm rete la. Yo rete la. Yo pa fè wonn pòt. La discipline de l'esprit commence par l'honnêteté envers soi-même. Donk, si ke ou pa janm fè yon poze pou di tèt ou, kisa m te reyalize semèn sa a? Kisa ke mwen sipoze amelyore? Kisa ki pa t ale? Kisa ke mwen te fè m pa t dwe fè? Kisa ke mwen te sipoze fè ke mwen pa t fè? Donk, si ke ou pa janm fè sa, w ap toujou wè ke w ap kouri, w ap kouri, w ap kouri sou yon sèl plas san ke ou pa janm ka rive kote ke w te toujou vize a. Fè yon odit pèsonèl, se al wè yon doktè pou ke li fè yon tchèkòp pou ou. Doktè a ap di w si ke tansyon w wo, si ke tansyon w ba, oswa si li nòmal. Men pou ke ou fè sa, ou sipoze teni kont de 3 pwen sa yo. Premyeman, objektif yo, gade si sa ke w te di w ap fè a, èske ou fè l. Dezyèmman, rezilta yo, gade si efò ke ou te fè an, èske li rapòte w lajan oswa konesans. Twazyèmman, se pwen fèb yo. W ap gade ki kote ke ou te bite, ki kote ke ou te manke nan disiplin yo, epi ou menm pou ke ou kapab amelyore sa. Donk, li toujou enpòtan pou ke ou toujou ap evalye tèt ou pou kapab wè kijan ke w ap pwogrese. Paske evalye se pwogrese. Donk, si ke ou pa kapab mezire kote ke ou ye kounye a, ou p ap janm kapab konnen ki kote ke ou prale. Chak dimanch nan aswè, fè yon randidkont avèk tèt ou. Poze tèt ou kesyon sa. Di, si ke mwen te bòs tèt mwen, èske mwen t ap revoke tèt mwen jodi a? Si ke repons lan se wi, li vrèman enpòtan pou ke ou korije sa le pli vit ke posib. Ou pa oblije tann yon ane pase pou ke ou teni kont ke chemen ke w ap swiv lan, li p ap mennen w kote ke ou vize a. Mwen menm, si ke mwen te gentan konnen sa yo depi kèlke ane de sela, mwen pa t ap la toujou. Mwen t ap gentan pi lwen, pi lwen, pi lwen guys. So, malerezman, mwen te inyorant, se kounye a zye m kòmanse ouvè. Paske guys, se pandan ke mwen ap aprann epi mwen deside pataje sa ke mwen ap aprann ansanm avèk ou. Donk li vrèman enpòtan pou ke ou fè yon bilan, yon bilan de 7 jou k ap vrèman itil ou. Mwen menm, si ke mwen t ap poze tèt mwen kesyon sa a, mwen t ap di ke mwen p ap revoke w, mwen p ap revoke w paske mwen wè ke ou vle travay, mwen wè ke ou vle amelyore w de jou an jou. Donk, mwen p ap revoke w, m ap gade w toujou, m ap gade pèfòmans ou, m ap gade kijan ke ou prale. Epi, si ke ou pwogrese, m ap kenbe w, w ap pran ran, w ap pran grad nan, w ap pran grad nan antrepriz lan. Men si ke ou regrese, m ap revoke w kareman. Donk, se repons sa ke mwen t ap bay tèt mwen. Li vrèman, vrèman enpòtan, guys, pou ke nou toujou ap evalye tèt nou, pou ke nou kapab wè kisa pou nou korije lakay nou, paske le succès c'est une suite de petites corrections quotidiennes. Donk, si ke nou pa fè sa, nou p ap janm kapab rive kote ke nou swete rive a. Pou semèn sa, mwen vle ke ou fè yon odit sou 3 dènye mwa ki sot pase yo. Yes, m kapab di 3 dènye mwa paske mwa sa li sanse fini. Yes, fè yon odit sou 3 dènye mwa ki sot pase yo, gade tout sa ki te mache, gade sa k pa t mache, epi gade kijan ou kapab koupe lyen ansanm avèk tout sa ki pa t itil ou. Depi se yon bagay ki pa ka mete lajan nan pòch ou, oswa ki pa ka ogmante konesans ou, koupe lyen ansanm avèk li. Si ke ou se yon moun ki swaf siksè, ki renmen reyisi, koupe lyen ansanm avèk tout bagay ki kapab distrè w sou chemen reyisit ou. Donk, se tout sa ke mwen te pote pou ou nan videyo sa. Se te zanmi w Lourdes Felix, men yo souvan rele m Starloud. Starloud. Oh wow, Starloud. So, n'oublie jamais que la discipline, c'est le pont entre vos objectifs et vos accomplissements. N ap wè lendi pwochen pou yon lòt nivo nan chemen disiplin nan. Ciao, ciao! Chemen disiplin.